Ok, peyizan yo ki rive nan bis. Peyizan yo ki rive nan bis. Jan n ap gade a. Peyizan yo ki rive nan bis. Peyizan yo ki rive nan yon bis. E peyizan yo, nou konnen moun sa yo te gen yon plent yo te depoze e pou Guy Philippe. Nou vini la ak yon kè kontan wi. Wi, nou vin chèche jistis pou peyizan yo. Jistis pou peyizan yo, ki jistis n ap mande la? Jistis paske yo te dechapiye tout sa nou te gen nan ti pè tè, nou vin chèche jistis ak reparasyon. Ok, jan n ap gade, se konsa. Jan n ap gade avèk mwen, se konsa sitiyasyon an li menm li ye. Se konsa sitiyasyon an li menm li ye. Nou wè moun yo gen pankad nan men yo. Moun yo gen pankad nan men yo, peyizan yo ki debake avèk pankad. Nou wè ki gen pankad ladan li. Ok, aba oligak Pòtoprens, DG sispann vòlè tè peyizan. Vwala, e se konsa peyizan yo debake la devan pakè Fòlibète a. Peyizan yo ki debake devan pakè Fòlibète a. Guy Philippe vòlè endividi ènmi de la sosyete pou komisè Eno mete Guy Philippe an karantèn. Guy Philippe son vwayou, son endividi vakabon retire. Pou komisè Eno Zephyrin mete Guy Philippe an karantèn dabò. Yo frape nou ti se vre, yo fè nou kriye atè. Men nou tout konnen ansanm, lè yo tonbe, men nou pap janm kite nou se. Guy Philippe, ennemi de la société. Pou komisè Eno mete Guy Philippe an karantèn. Jan n ap gade la, se peyizan yo ki debake la, ki vin mande jistis, paske selon yo, Guy Philippe te mete dife nan plantasyon yo. Jan n ap gade ansanm avèk mwen, se konsa sitiyasyon an li menm li ye devan pakè Fò Libète, devan pakè Fò Libète, sitiyasyon an ki pa fin twò bon paske peyizan yo menm yo rive la. Yo frape nou pa se vre. Yo fè nou kriye atè. Prezans nou la jodi a, nou vin la pou peyizan yo ki te viktim an 2004, kote ke Guy Philippe avèk yon gwoup moun ame te brize tout sa peyizan yo te genyen nan Peti Plantè, nan Tèye Wouj. E kòm te gen plent ki te depoze deja, nou konnen jistis ki gen la a toujou fèb, men nou, kòm legalis, kòm jiris, nou toujou kwè nan jistis peyi nou, n ap kontinye jiskaske lajistis pwononse l, yon moun tankou Guy Philippe ki tounen nan peyi a ankò, kòm nou te gen plent pou li, nou vin la, plent lan te renouvle pou n vin di pou genyen dedomajman, reparasyon, plas yon asasen tankou Guy Philippe, fò peyizan yo dedomaje paske Guy Philippe se yon menas li ye pou sosyete a. Kisa nou repwoche Guy Philippe? Paske l te brize tout sa moun sa yo w ap gade la, peyizan yo te genyen nan Peti Plantè, nan Tèye Wouj. Se sa nou repwoche l avèk gwo zam, gwo zam piye tout sa peyizan yo te genyen. Jistis ak reparasyon. Lajistis ak tout feblès ke lajistis genyen, men nou menm kòm legalis, nou kwè ke se jistis peyi nou ki pou tranche nan sa a. Menm jan moun ki t ap sèvi ak Guy Philippe an 2004 pou destabilize te la l pran prizon, ebyen peyizan yo ki te viktim tou, nou di fò lajistis di yon mo, paske anpil bagay te pèdi, kote yo piye, yo vole, yo bat peyizan, vyole fanm. Donk jodi a peyizan yo di nou vin la pou lajistis di sa l ap di avèk asasen, kriminèl sa a ki te teworize popilasyon an paske nou bouke, nou about, plent depoze, plent renouvle, chak renouvle plent renouvle, lajistis pa pipe mo paske Guy Philippe se gadyen sistèm k ap pwodui inegalite sosyal la ke l ye. Lè y ap mande pou jenn fanm, jenn gason pa nan bandi, pa kenbe zam, ebyen peyizan yo vann tout sa yo genyen pou fè edikasyon pitit yo, jounen jodi a, Guy Philippe ki te brize, ki te piye, ki te vole, pa ka vini pou l ap mache sou moun, kòm kwa ke li pral libere peyi a pandan ke peyizan sa yo a, yo poko dedomaje. Fò. Fòk gen dedomajman pou peyizan sa yo a, paske peyizan sa yo se viktim yo ye, e se viktim sistèm nan. Èske sa vle di John Jamè gen pozisyon kont pa rapò a pawòl revolisyon k ap pwone a? Bon, nou menm la a, nou pa vini nan kesyon bagay politik, nou vin mande jistis ak reparasyon. Se sa nou vin mande la a. Nou mande lajistis, reparasyon, emansipasyon. Pa ba lavi chè pou pèp la jwenn manje woy. Pou kriminèl a san manman yo, malfektè yo ta jije. Nou mande lajistis, reparasyon, emansipasyon. Pa ba lavi chè pou pèp la.